Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou tout moun ki twouve yo sou panèl la alawonnbadè. Nou salye w e nou swete w byenvini sou chanèl la. Ou menm ki apèn parèt, se yon plezi pou nou resevwa w. E ou menm ki toujou la, nou di w mèsi kòm yon fidèl fanatik chanèl sa. Jodi a nou gen le plezi pou nou prezante w yon nouvo videyo ki pale sou remèd natirèl pou kase vant. Ou pral wè ansanm avèk mwen kijan vant moun fè gwo, epitou kisa ki koz sa. E aprè n ap vini avèk ou an brèf remèd natirèl ou ta dwe pran pou kase vant sa nan yon semèn a 22 jou. An nou wè avèk mwen kèk koz ki kapab pèmèt yon moun gen gwo vant oubyen gwo pans. Premye koz la, li kapab se yon moun ki manje anpil. Sa se yonn nan koz ki kapab pèmèt vant moun sa gwo anpil. Dezyèm nan, kapab se anpil grès moun nan genyen nan vant li. Twazyèm nan, pafwa se yon mal dijestyon. Pafwa moun sa, li manje nenpòt manje nan nenpòt lè. E pafwa nan lè pou moun sa ta va manje manje ki yon ti jan lejè, li manje gwo manje, epi sa vin rete vant moun sa vin gwo. Katriyèm bagay ki ka koz vant yon moun gwo, se lè l pa egzanp, fi a ta va nan moman manstriyasyon li. Pafwa vant li konn rèd, li gwo. Men aprè, o fil di tan ke règ lan ale, epi vant li desann san l pa menm rann kont sa menm. E senkyèm lòt kòz, se lè vant moun sa a, lè moun sa a ansent, epi vant li kòmanse ap monte nan 2, 3 mwa, epi vant li kòmanse ap monte. Epi sizyèm bagay, se lè moun nan gen yon eksè de pwa. Lè nou pale de eksè de pwa, pa egzanp, moun nan rete li gon gwosè ki monte sou li rapid, epi moun nan vin gwo, ebyen vant li tou vin ap ogmante. Gen plizyè lòt koz toujou, men san nou pa kite videyo a tèlman twò long, nou pap tèlman diw twòp koz ki genyen. Men sa se yonn nan pami kèk koz ki ka pèmèt vant moun sa li gwo. Èske gen solisyon pou vant sa ki gwo a? Èske ou kapab kase vant sa? Wi, ou kapab kase l. Alò, ann nou wè avèk mwen kèk solisyon natirèl nou kapab fè pou kase vant. Yonn nan konsèy n ap ba w avan menm pou w fè remèd pou kase vant lan, nou vle di w, se pa sèlman lè w bwè remèd w ap kase vant lan. Ou ka fè ti egzèsis tou. Paske lè w rete lakay la, w ap manje, w ap bwè, epi w pa janm fè yon ti egzèsis, ou pa janm fè yon ti spò avèk kò an, ebyen vant lan pral gwo tou. Donk, se lè w ap fè ti egzèsis, leve fè ti kouri le maten, le aprè midi fè yon ti kouri, al nan gym, fè ti spò, sa yo ap ede w anpil pou w kapab kase vant lan tou egalman. Alò, evite chita lakay la, senpleman manje, gade televizyon, kouche, dòmi. Men, fò nou fè ti spò kapab ede nou pou kò a kapab rilakse l. Mwen pote 3 remèd trè fasil pou ou. 3 remèd ki trè fasil, ke w ap ka jwenn nan nenpòt peyi ou ye, w ap ka jwenn ti engredyan sa yo. Premye engredyan n ap bezwen pou nou fè premye remèd la, se kawòt. Lòt la se jenjanm, apre sa se sitwon mi, epi se kòkòm. Nou di kòkòm, jenjanm, sitwon mi avèk kawòt. Ou pa bezwen fè anpil, ou pa bezwen fè anpil paske depan de kantite ke w vle fè a. Si w vle fè anpil tou, ou gen refrijeratè lakay ou, ou ka konsève l, pa gen pwoblèm. Men, ou pa t bezwen fè anpil, ou te ka fè l plizyè fwa nan semèn nan. Ebyen, kijan w ap fè l? W ap sèlman, w ap pran kawòt la, w ap graje l oubyen w ap blende yo. W ap pran ni kawòt, ni kòkòm, ni jenjanm, w ap blende yo ansanm. Men si w pa gen blendè tou, w ap graje yo. Epi w ap pran sitwon mi, ou ka pran kèlke grenn, tankou yon 5 a 6 grenn. Ok. Depan de kantite de dlo sitwon mi sa a gen ladan. Pa fè l avè sitwon vèt, fè l avè sitwon mi. Epi, w ap melanje yo ansanm. Si w gen blendè, m di w, w ap blende tout. Men si w pa gen blendè tou, ebyen, w ap graje yo epi w vide dlo sitwon an ladan l. Epi w ap pran l, epi w ap bwè l pandan 8 jou. Pandan 8 jou, w ap bwè l chak maten ou leve avan ou manje. Epi w ap bwè l chak swa avan ou dòmi. Dezyèm resèt ou kapab fè. Men sonje nan 3 resèt sa yo, se pa tou lè 3 w fè ansanm non. Si w pa jwenn engredyan pou yonn, ou ka fè lòt la. Si w pa jwenn engredyan pou yonn, ou ka fè lòt la, men ou pa oblije fè tou lè 3 alafwa non. On sèl w ap fè. Ok? Alò nou ba w plizyè pou depan de kote w ye a, depan de sa ou ka jwenn pou w fè l pi fasil la. Ok? W ap bezwen fèy kowosòl, w ap bezwen yon konkonm, epi w ap bezwen yon 4 grenn sitwon mi avèk yon grenn jenjanm. Ok, sonje se sitwon mi pou toujou itilize, paske sitwon mi an li menm, li fonn grès anndan moun, epi li ede moun pèdi pwa. Pa egzanp, si w te twò gwo, e li ede w desann. Ok, donk, kijan w ap bezwen yon 3 grenn sitwon nou di. E konkonm nan, w ap rache l oubyen w graje l, jan w te ka fè, w ap graje jenjanm nan tou, fèy kowosòl la tou, w ap pran l, w ap mete l ansanm avèk li, epi w ap pran sitwon an, w ap pije li, w ap pije yo ansanm, ou fè yo ansanm, epi nou fè l tounen e yon koksyon pou nou kapab bwè pandan 3 fwa nan jounen an. Nou ka fè sa chak jou nan semèn nan. Fè l chak jou nan semèn nan, e w ap wè, osito ke w fè l, epi w ap kòmanse wè ke vant lan kòmanse ap bese, li kòmanse ap desann. Twazyèm e dènye resèt mwen pote pou ou ka kase vant lan, sa li se yon tizann li ye. W ap bezwen, w ap mete yon ti dlo bouyi, w ap mete yon ti dlo bouyi nan yon veso kèlkonk. Epi w ap bezwen pèsi. Epi w ap bezwen sitwon mi ankò. W ap pran yo, w ap melanje yo ansanm, ou mete yo nan dlo a. Epi, kisa w ap fè? W ap sèvi l kòm yon tizann pou bwè pou tout jounen. Tanzantan w ap bwè ladan l. Ou pa gon lè dirèk pou bwè l. Ou mèt bwè l tanzantan. Ou ka fè sa pandan 2 semèn. Epi lè w fini, w a vin poste anba videyo a pou ban m nouvèl kòman sa ye pou ou. Pa neglije kite yon kòmantè pou di m èske ou arive jwenn rezilta. Vwala zanmi m yo, mwen rive moman pou m kapab remèsye w paske w t ap asiste videyo sa. Ou t ap tande m avèk anpil atansyon. Si w rive la, se ke ou t ap tande tout videyo a. Mèsi. Mwen p ap sispann kontinye pataje enfòmasyon yo ansanm avèk ou dèke mwen jwenn. E ou menm tou, m swete ou pa sispann pataje tou avèk moun ou konnen ki an nesesite. Mèsi paske w t ap swiv nou. Se t on plezi. Non pa m se Sondy Pierre. Nou kase yon lòt randevou nan menm chanèl sa. A la pwochèn. Bye bye.